la chita la, l ap fè yon pakèt jip. E konsa moun fè jip? Kote w sot la, nèg? Sa k ap fèt la menm? E konsa moun fè jip? Epi baz. Ebyen, lè w wè si w pa fè espò, e bon? Li pa bon, men pa konsa. Non, monchè, fò w fè espò, monchè. Fò w fè espò. Alè, kon di w ap pran isit la, lè w gade wè si w pa fè espò, ou wè vant ou ap tounen atè, wi, baz. Sa k ap bay la, sa k ap bay? Sa va, nou va. M pa wè w lontan. M t ap parèt la. M pa wè w lontan, non. Sa konn bay, nou la n poze. Ya nan kèk misyon, soti, lè w wè pase la. Alèk mwen wè fasil, men. Monchè, pase m ap pase devan la, m di bon, bon, tcheko. Sa k pase, men? Kòman fanmi ye? M pa anfòm, men. Monchè, ou konnen gen ti granmoun mwen la, m pa janm wè l. Ki ti granmoun? Pè Mako, m pa janm wè l non. Pè Mako, e pa ti granmoun ki toujou gen baton li a? Vwala. Ti granmoun sa toujou a yon seri de tenis nan kou l. Ah, misye patnè pa w? Chak tan m di l met tenis yo nan pye l, li di m non, li santi l pi alèz, pi alèz. Granmoun sa yo, depi m konnen w ap rele m piti, m pa janm konn wè misye ap bay nan pye mi. Nan, si w ka pot bay pye a wè l la, oswa si se sou bèt, ou wè bay pye a mare nan dèyè makout li menm. Monchè, m gen kèk tan m pa wè ti granmoun nan. M pa konnen. Misye la, m wè misye. Kòman misye ye? An ou wè l? Misye la. Depi wè l pa vin kote m, mwen konnen bagay yo bon nan men l. Misye la, yon ti granmoun ki mafya li, depi gen bagay nan men l, ou p ap wè l. Ay, m konnen l byen, m konn ti granmoun sa. Pase depi wè l grangou la, fò l pase tcheke m. Li konn vin lakay ou a la? Oh, chak tan ti granmoun nan pase tcheke m la. Gade koze mesye. Monchè. A ti granmoun ki gen pwen pouse kò, ti granmoun la m pè yo menn, yo gen twòp mistik. Misye mistik anpil wi baz. Bon, ou konnen, e ti granmoun yo ye, nan tan lontan fò w te met nan kò w, fò w te met sou ou. Nèg sa yo gen mistik baz, mwen ti jan pè yo menn. Malgre misye vwayaje isi, m panse misye t ap bliye tout bagay sa yo. Non, e toujou, oh! Bòs vann e zouti pa vann metye non baz. Pase sak nan tèt nèg la menn, li gen pou lèl mouri. Gen bagay moun nan genyen, gen bagay se imite moun nan imite, men sa li genlè e moun ansyen moun lontan yo lè yap bay moun yon bagay baz, yo baw yon bagay genlè. Pase bagay sa yo nèg yo nèg sa yo genyen, bagay kap janm fini non. Ay lè sa map lè m konnen fen wi. Lè m konnen fen wi. Konn kanton kot misye soti tout bagay. Mesye. Non monchè si w wè misye, di misye pase kote m tande, menm si bagay yo bon nan men di misye pase kote m. Wi m wè misye map di sa. Wi, wi. M pral pran lari a talè, m konn kot map jwenn misye monchè. Bon pase gon kote lè yo vann gon bagay kazino pi ba a. Misye pap pa la menm. Oh ah misye jwe ti kazino. Li jwe kazino, map voye misye kote w menm. Map voye misye kote w talè. Ah wè. M pa rete non menm. Ou ret ale menm? M pa gen menm yon byè m pa gen la pou Non, nou pa gen pwoblèm, nou pa gen pwoblèm. Malgre chalè ap bat nou vre men nou pa gen pwoblèm. Chalè a, la ou prè gen espò m ap fè la menm. Enben degaje w. Degaje w m ap kontinye. Teknoloji sa mesye se yon bagay. Gade pòt. Wi lontan se pòt bwa nou konn sèvi. Kounye a se yon kesyon de kle. Kesyon de kle. Yon kesyon de kle. Gade kote moun yo fanm mesye. Nèg k ap fè manje anndan an. Misye ap danse li sèl li mesye. Gade yon tenten mesye. Valè fanm ki gen misye ap danse li sèl nan tout fòm. Yeah! Yes sir! M antre! M antre! Oh, granmoun nan. Jeff! Sa w pot mwen la? Kòman w ye, Jeff? Monchè, m ap fè ti danse m la. Mesye, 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 mesye. Kisa m ap swiv la, m ap plase la ou sèl ou Jeff. Mwen kòkò pral la, e pa w bouch se bouch ou menm, sa w gen nan bouch. Bon, kounye a se kach nen wi. Ou pa menm gen kach nen, ou kite moun ap rantre lakay ou san kach nen. E sa ou itilize kòm kach nen? Sa pa kach nen non, sa bagay pou met nan dèyè ti bebe. Non, oh, bon bagay m al achte, w achte bagay nan lari. Bon kounya la, epa ou pa met tenis la nan pye w e nan kou w mete l, e pye atè w ap mache. Ah, si moun yo wè w bagay granmoun monchè. Sa k pase menm? Bon kounya ou pa konn ou konn mache byen, w ap mache a baton kounya, sa k pase? Granmoun kòmanse met pye. E kounya la, e mwen konn fè mizik sa? Non, ou konnen w ap vini, ou vini, m t ap pale avè w. Madan sa wè la, granmoun ki la, e li k ap mennen m wi. Nenpòt kote m prale sa ap mennen m la wi. Epi w gen mouchwa dèyè w menm tout bagay sa yo, mouchwa Ayiti w nan pòch ou. Oh, bagay granmoun monchè. Ba timoun piti. Sa w fè a mouchwa sa? Oh. Sa se li k mennen mouchwa, baton an wi. Ah, pa vin fè bagay konsa lakay mwen la non, ou konnen m pa. Se li k mennen baton an. Ou renmen w ap kontan granmoun monchè. M pa ka vin lakay ou se lè w ap gade mouchwa m, w ap gade baton m monchè. Sa w ka fè a sa yo? Montre m sa w ka fè avè yo. Ou ta renmen wè sa m ka fè avè yo? M ta renmen wè. Mete tèt ou anlè. Gade baton. Gwo baton sa a. Ou wè fòs li ye? Ou wè l? M ka fè l grandi. Ou ka fè l grandi. Kòman ou ka fè l grandi la? E granmoun k ap pale avè w la wi Jeff. Granmoun? Ala grangou granmoun nan grangou la la vin pale la. E granmoun k ap pale avè w la wi Jeff. A granmoun. Ou vle m fè l grandi pou mwen? Mete tèt mwen anlè. Oh! Bon m ap fè yon bagay pou ou wè monchè. Ou pa gen tèt anlè monchè. Oh! M ap fè yon bagay pou ou wè men. Konta granmoun. Grandi! Bon, granmoun, ou pa Ayiti, kote w jwenn pwen sa yo menm? Bay granpapa m te pran sa nan vant mwen, sa pa Ayiti, sa nan vant mwen anndan m. Kounye a la, baton w gentan vin longè sa? Baton m ki grandi. Ah, apre jodi granmoun nan, wa, jan de moun konsa yo m pa resevwa w lakay mwen non. Enben, se pa mwen non, se ou k ap kontan avè m wi, se ou ki di w anvi wè m, fò w wè. M montre w sa m peze. M pran baton an grandi nan men w. Bon, kòman w ka fè pou fè l antre la menm? Fèmen je w. Bon, fò m ta wè kòman w fèmen je w konsa, fò m ta wè. Ou mèt gade wi. Antre lakay ou. Antre m di w. Antre fout! Mèd! Antre! Antre m di w, pa lese kanpe. Antre! Respekte granmoun. Bon, granmoun, èske ou ka fè kòmsi jan w fè l la, ou ka fè m fè l tou? Si m ka fè w fè l? Non, sa pa fasil. Timoun mwen, se timoun mwen ye mwen. A ben, ou pa granmoun mwen vre. Si w pa ka ban m sa pou m kenbe pou lavi, ou pa granmoun mwen vre. Monchè, mete mizik m danse tande gade, bagay sa m pap ka ba w. A vle di mizik m tap danse a la nou men. M anvi danse tou monchè, bon m tande yon moun ap danse la menm. Ou pa danse la menm, m di ke m tcheke w lakay la la. Ou pa menm konn danse menm. Ou pa menm gen manje la pou wè moun menm. Ou menm manje. Yon bagay menm. A vle di pou w vin lakay mwen la, ou ta pote yon bagay mwen la, kounye a ou vin dèyè manje, ou vin dèyè mizik. A wi, ou pa jwenn manje. Grangou la, nan lari m te ye, m pa jwenn anyen non. Ban m son pou w danse la. Ou bezwen son? Ban m son monchè. Ki son w bezwen? Mwen se mwen t ap danse, mwen t ap danse konsa. Nenpòt, depi w ka danse, ban w mizik. Ban m nenpòt mizik monchè. Ansyen granmoun m ye m pa konn pa ka danse m pa. Sa bon? Kanpe sa, kanpe sa, kanpe sa, banm danse, kanpe. Sa bon wi. Sa bon pou mwen. Ou ka danse? Ok. Sa se yon ti jan bagay. Sa bon wi, sa bon, sa bon. Ou gen son lakay ou la wi. Ou gen son, ou sa. Men èske ou renmen sa? Ou renmen sa? Sa bon, mwen konn sa nèt. Ok. Mwen konn sa. Men konsa pa danse fòk mwen manje wi nèg. M pa ba w manje, m pa ba w manje. M pa danse gratis. M pa danse gratis monchè. M pa ba w manje, m pa ba w manje. M pa danse gratis. M pa ba w manje. Bon, ou pa bezwen ji, ou pa bezwen lòt bagay. Manje sèlman. Manje sèlman m vle. Si w pa renmen manje, mwen fè w tann. Men mete li sa nan pye w pou ka danse pi byen non. Ha? M santi m alèz monchè. Ou santi w alèz? Depi m timoun mwen pa mache pye atè moun ya vin fè m kado, kado yo fè m kado sa wi. Kilè yo fè w kado la? M gen tan pou m met ba pye m renmen. E gason sa monchè e pou mete w gwo plat manje ban mwen. Manje? Bon ou poko danse la ou gentan ap mande manje. Fò m ta fè pa ankò. Danse toujou, danse toujou. Ah monchè. Pou m wè si w konn danse. Lè m fin bouke m pap ka manje manje a. Ban m yon ti bagay ankò. Ban m yon ti bagay ankò. Yon ti son. Fò w byen danse. Wap danse. Ok. E la m renmen mizik la. M renmen mizik sa. Ou konn te gon mizik yo te rele laloz nan tan dans. Laloz. Laloz? Enhen. Te gon dans. Sa e ba lè w te jèn. Lè m te jèn te gon dans yo rele laloz ou fè laloz la konsa. Sa konnen pase la kounya la wi. Monchè fè mal. Ou konnen granmoun mwen ye. E kounya la pandan wap danse a la m sonje sa la. M te gen kèk zanmi m vin la yo manje manje mwen m pa manje la. Genlè demen si Dye ve pou ta tounen map gen manje demen. Ki manje ap vin la mesye? Ou konnen granmoun nan kay la e kay ou. E pa fòt mwen, ou konprann, e kounya map sonje la, chodyè yo vid la, pa gen manje. Ou pa ka fè m bagay sa non menn. M vin lakay ou menn, ou fin fè m danse la pou manje ou pa ban m manje a? Pa gen pwoblèm. Ale tande. Non, granmoun nan ou pa ka fache, ou pa ka, ou vin lakay pitan ou konsa, ou pa ka ale an fache, ou konnen kay e pou ou, ou ka antre nan frijidè ou manje sa w vle, sòf ke pa gen anyen pou jodi a la. Ou fè yon move kout pye, ou vin nan move moman. E pa konsa m te renmen l monchè, ou fin fè m danse pou manje a menn. No, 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 no. Ebyen, w ap tou ale. M ap tou ale monchè, m pa rete, mwen manje ap te enterese m la monchè. Kounye a, ban yon ti son pou tou ale. Wi. Kounye a, demen fò m vin deranje ankò. Demen fò m vin deranje. M pa danse demen non mwen. Men, ou pa vin anyen mwen menm, anyen menm. M pa vin anyen, sa m genyen? M pa gen anyen. Ou wè nou kouran, m kòmanse ale. M kòmanse ap pran laj. Demen m ap pran laj, ou pa gen anyen nan men w ankò non. Ebyen, pridan, pridan nan wout la wi.